Kri, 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 kri. Sa k fè Ayiti pa janm ka devlope? Sa k fè Ayiti pa janm ka vanse? Ayiti pa janm ka vanse se fòt pa m, se fòt pa w, se fòt nou tout kòm Ayisyen. Paske erè a soti nan nou tout. Ann fè yon ti lojik trè klè. Chaje Ayisyen k ap viv nan dyaspora. Ou konnen tout Ayisyen sa yo te ka chanje Ayiti? Ebyen, ou ta poze tèt ou kesyon ki sa k fè yo pa chanje Ayiti? Ebyen, tout Ayisyen sa yo li menm, yo menm, yo bati, yo fè anpil byen, men se aletranje, se kote y ap viv la. Ebyen, ki sa k fè yo pa vin fè sa yo gen pou yo fè yo Ayiti? Se paske lakay chaje malfektè, malfektè pral poudre yo, yo pral gen yon rayisman, yo pral voye zonbi rale lajan yo, ebyen sa rann ke dyaspora nou yo pa vle vin bati Ayiti. Sa se premye rezon an. Paske, imajine w, majorite Ayisyen gen rankin lè yo wè yon moun ap avanse, men yo pa konnen ke avanse a se pou devlòpman peyi a l ap ye. Paske imajine w yon nèg ki fè tout tan l Lèzetazini, Chili, Kanada, Lafrans, Sendomeng, Brezil ap travay byen di, i tounen lakay lè i fè yon ti biznis, yo tiye l pou sa. Ak ki kouraj rès yo dèyè a pwal kontinye al envesti nan peyi sa? Ebyen sa fè Ayiti p ap janm vanse. Dezyèm bagay, ensekirite. Imajine w, nou gen yon opozisyon k ap manifeste tout lasent jounen nan lari a, kraze brize, brile afè a moun, tiye moun, bandi ap rache moun, bandi ap fè tou lè bagay akoz de ensekirite, bandi ap mache sou moun tout jounen, yo gen rezo, yo gen kont Google, yo gen rezo sosyo, y ap fè tout kalite bagay sou rezo sosyo, e nèg yo konnen lokalizasyon nèg yo trè byen, e nèg sa yo toujou la, lè yo pran yo arete yo de 3 jou ou tande yo lage. Gen de pafwa ou pa menm konnen nan ki prizon yo ye. Sa rann ke dyaspora an nou yo menm depi yo fè sa yo janbe lòt bò yo pè pou yo pa vin devlo, pou yo pa vin fè kenn devlòpman lakay k ap koz povrete ayisyèn nan ap grandi chak jou. Twazyèm bagay, e nou pa asèpte lòt nasyon vin envesti Ayiti. Kan yon lòt grand pisans antre, i vin envesti, nou di se vann se vann y ap vann peyi a, se pran yo vin pran peyi a. Nou pa vle kite yo envesti. Sa fè peyi a p ap janm devlope. Lòt bò la Sendomeng, men Sendomeng la devlope, se lòt grand pisans ki vin envesti. Lachin, Lèzetazini, vin envesti Sendomeng. Sa fè, yo fè gran bagay Sendomeng. E sektè prive yo a yo menm, yo travay tou. E dyaspora yo tou, yo pa bati Lèzetazini, yo voye bati Sendomeng. Ayiti li menm, pa gen sa. Nou menm kòm Ayisyen k ap viv deyò nan dyaspora, nou pè envesti lakay paske malfektè ap manje nou, malfektè yo pa jwe, bandi ap tire nou, bandi ap pete tèt nou ak katouch. Se sa k fè, lè dyaspora li menm pa ka envesti Ayiti. Nou sèlman la pou yo voye 20 dola ameriken, 10 dola ameriken. Ki itil kèk grenn moun nan Ayiti. Men, majorite dyaspora k ap viv deyò, yo pa gen 3 moun k ap travay ak yo Ayiti. Si nèg la t ap travay deyò, i konnen i deyò, i gen biznis k ap mache Ayiti, nenpòt 10, 15 moun t ap travay ak li. 10, 15 moun sa yo se nan chomaj yo t ap soti. Ebyen, sa fè Ayiti p ap janm devlope. Men malerezman, se la bòn repons.